Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi paw la Love Cynthia ki tounen avèk yon nouvo videyo pou nou. Jan n ap gade a, machin Wendy a kraze ansanm avèk Chichi. Avan nou kòmanse, si w poko abòne fè sa kounya la, aktive ti klòch la pou w ka pa rate okenn videyo nou gen pou nou lage paske nou vle toujou mete w update. Okroup! Ok guys, jan n ap gade a la, sa se figi Chichi ansanm avèk machin nan. Bagay ki pa pou ou, pa fè bèl bèl ansanm avèk li, ok? Mwen menm mwen se fanm tou, ok? Men jan Chichi dechèpiye Wendy a la, sa se yon bagay ki klè, ok? Sa se figi Chichi guys, jan n ap gade a la, jan machin sa kraze la, nou tou deja wè se travay Bondye. Si se te travay Satan, padon. Si se te travay Satan, nou tou deja konnen Chichi pa t ap pa mouri. Bondye li menm l ap kale pitit li men l p ap touye w, ok? Sa se travay Bondye, sa se kout bib, sa se kout lapriyè ki nan bouda Chichi kounya la guys. Mwen pa kontan paske m se yon fanm tou men Chichi ou tou deja konnen. Bon, anvan m twò pale ban m lage nou ansanm avèk videyo machin nan. Klou! Guys, sa se machin nan. Sa se machin nan nou pral gade la guys. Men machin nan. Men machin nan. Machin nan kraze nèt. Èske se pa travay Bondye? Si se pa travay Bondye, si nou kwè se travay Bondye, kite yon kòmantè, abòne, abòne ansanm avèk chanèl la. Wendy gen twòp fanatik k ap tann li Chichi cheri m nan. E pa moun sa yo fè jan de bagay sa yo ok. Menm ke l te yon lòt moun tou, ou pa gen ka pou fè jan de bagay sa. Chichi nou te gen yon lanmou ki te stab ok, ou menm ansanm avèk Wendy, Wendy te renmen w, nou te panse w te renmen Wendy tou men pa t gen yon vrè lanmou paske si w ka sale l konsa pa t gen yon vrè lanmou. Ou fè nou pèdi king nan nan rap kreyòl la byen ke m konnen l ap tounen. Si w kwè king nan ap tounen pa ezite kite yon kòmantè ok, like, abòne guys paske m kwè king nan ap tounen mwen menm. E m gen bezwen king nan, nou gen bezwen king nan, nou tout nèt gen bezwen king nan. Paske m kwè gen anpil moun la menm jan ansanm avèk mwen, depi nou pa tande king nan zòrèy nou pa netwaye ok, byen ke gen fanatik Fantom tout lòt yo ok. Pa ezite abòne guys, abòne, gade kòmantè yo, sa se kòmantè fanatik Wendy yo fè, kote gen anpil ki kontan, gen anpil k ap priye pou li ok, pa gen, okontrè m ap swete nou tout nèt priye pou Chichi paske Bondye gentan kale l deja ok, si nou konnen. Nou ka priye pou li, priye pou li, pa mande mal pou pyès moun, paske sak pou rivel la gentan rivel deja guys, sil ta, sil te merite mouri Bondye tap fèl mouri deja, sil pa merite mouri se priye pou li, byen ke nou konnen nou gen dwa pa vle gaspiye priyè nou bon, se yon imen menm jan ansanm avèk nou. Men kòmantè yo guys, men kòmantè yo. Si nou ta vle li yo byen, nou ka poz videyo a pou nou kapab li yo, ok. Nou ka kanpe videyo a pou nou kapab li kòmantè fanatik Wendy yo fè avèk moun k ap priye pou Chichi. M swete nou tout priye pou li paske sa k te sipoze rive l la gentan rive l deja. Si l pa kapte yon leson pwochèn fwa, li p ap bon pou li. Tèt chaje. Jèn fanm k ap gade videyo sa pran leson, sispann jwe ansanm avèk figi moun, sispann jwe avèk mesye yo, mesye yo pa makak. Sa se kout bib, ok. Ou mèt wè yon chyen nan lari a, chyen sa gen mèt, pa ba l kou, li gen mèt. Tout moun ki te wè Wendy te nan rap kreyòl la, la ki te lage t ap di tenten, ebyen, jodi a, Bondye pou pwouve nou ke se li menm ki mèt Wendy. Wendy gen mèt, Wendy gen mèt. Sou dosye sa, guys, paske dosye sa se yon bèl dosye li ye, si nou ta vle wè tout tèks kote Chichi t ap ekri ansanm avèk nèg la ke l te di se li menm ke l vle, l pa bezwen Wendy, fanmi l pa vle Wendy pou li, si nou poko update, fè m konnen pou m mete nou update, guys. Chichi se yon bèl tifi, m swete Chichi bòn chans, se pa Wendy w ap fè sa. Bye! Bye! Bye!